Let the poor man say, I am rich in him. And let the lost man say, I am found in him. Let the river flow. Moman difisil yo vrèman vre, gen bagay ki parèt devan w, ou dekouraje. Men m pa konnen si se yon grenn moun, si se plizyè moun ki la, men m vle di w konsa ke nou gen yon Bondye ki san limit. Un Dieu sans limite. E l ap toujou rete konsa. E se sèlman li menm ki Bondye tout bon vre. Lòt ti dye yo, yo gen limit yo. Gen se de sitiyasyon yo pa ka fè anyen. Jan nou konnen nou sòti ann Ayiti, yo toujou di si m te la, sa pa t ap rive. Si m te la, sa pa t ap fèt. Oh, m pa ka fè anyen pou ou. E gen nan nou te konn ap gaspiye kòb nou anpil kote. Anyen pa regle. Men Bondye li menm nan di w konsa ke l vin pote tout pwoblèm yo ba li. Èske w la ansanm avè mwen? Un Dieu sans limite. Anpil fwa, mes bien-aimés, nou tande pawòl, nou toujou konnen ke Bondye se yon Bondye ki, nou konnen Bondye konn fè pou mirak, fè tout bagay. Men m vle di w maten an, Bondye nou an se yon Bondye de pwosperite l ye tou. Èske w la ansanm avè mwen? Fò w pwospere nan lavi w. Mwen menm mwen kwè nan pwosperite, m pa konn pou ou menm. Men m kwè dèfwa menm gen sitiyasyon kay mwen m pa ka rete ladann toutan menm. On jou fò Bondye fè on bagay kanmenm. On jou fò Bondye leve m tout bagay kanmenm. On jou fò m sispann pran ray nan men moun. On jou fò m sispann dòmi lakay moun. On jou, alelouya, glwa. Oh, fò Bondye pase on kanmenm. M kwè nan pwosperite. On jou fò pitit mwen rive kanmenm. On, alelouya, glwa. Èske w la ansanm avè mwen? Pwoblèm ki gen k ap kale nou, se paske nou pa konnen kijan pou nou bay Bondye. Èske w la ansanm avè mwen? Anpil nan nou, nou kwè nan mirak, moun k ap di pote men sa Bondye ap fè pou ou. Se kankou la nou kwè, kankou la nou wè, nou bezwen yon aksyon nan zye nou. Èske w la ansanm avè mwen? Si m te fè yon mirak la, m ta di moun pote la 500 dola la, anpil moun ta pral prete pou 500 dola sa la. Èske w la ansanm avè mwen? Se kòm m te ka di w anpil nan nou, nou kwè kankou la se yon aksyon ke nou wè devan zye nou. A, gen mirak k ap fèt wi, nou mèt pote la wi. L ap fè l pou ou tou wi. Detwonpe w. Bondye pa fè l konsa. E daprè sou sijè a, Un Dieu sans limite, mwen pral ba nou kèlke prensip fondamantal apwopo de richès Bondye e an menm tan tou ki kapab ede ou nan lavi espirityèl ou. Èske w la ansanm avè mwen? Premye pwen m vle pataje ansanm avè nou se ke tout sa ke nou posede se pou Bondye li ye. Pa konn si w kwè sa. Tout ce que nous possédons appartient à Dieu. Tè a se pou Bondye li ye. Tout sa w wè ki sou tè a nèt se pou Bondye ke li ye. Bondye kreye li. Anpil nan fwa nou twonpe nou se ke nou wè nou wè syèl la, lè nou wè lanati, nou wè pye bwa yo, nou wè bèt yo, animal yo, nou toujou di ya se pou Bondye ke li ye. Men m ap di w byen, sa w posede a e pou Bondye li ye tou. Ou pa la ansanm avè mwen. Machin nan w posede a se pou Bondye li ye tou. Kay la w posede a se pou Bondye li ye tou. Travay la w ye ladan l lan se pou Bondye li ye tou. Se Bondye ki ba ou li, se pa konesans ou ki ba ou li. Se pa entèlijans ou ki ba ou li, men se Bondye ki mete w la. Èske w la ansanm avè mwen legliz? Legliz ba Bondye beni w. Bondye beni w. Eseye konprann sa m vle di w la la. Tout sa w wè ki atravè lanati se pou Bondye ke li ye. Se Bondye ki fè sa. Se Bondye ki ba w gras la. Entèvyou ale w pase a se pa ou menm men se Bondye ki fè w pase li. Travay la kote w chita se pa ou menm men se Bondye ki fè w chita ladan li. Chak jou gon kabann w ap dòmi w leve byen se Bondye ki ba ou li. Ou abiye bèl, ou gen bèl rad sou ou se nan la prospérité de Dieu ki ba ou li. Se pa anyen w fè konsa, e sou ta se la dans la prospérité de Dieu. E anpil fwa m vin reyalize se pa ou menm yo t ap bay premye chwa a. Vwala ansanm avè mwen. E pa ou menm ki te premye desizyon an. Gen moun ki gen plis konesans pase w toujou. Gen moun ki pi fò toujou pase w. Gen moun ki konn pale pi byen pase w toujou. Gen moun ki gen pi bèl rezime pase w toujou. Men Bondye chwazi w. Lè m ap gade atravè David se pa t premye chwa. Oh, m vle pou l ansanm avè mwen. David se pa t ni premye chwa, ni dezyèm, ni twazyèm, ni katriyèm, ni senkyèm, ni sizyèm, ni setyèm. Sèt fin pase sou David. Èske w la ansanm avè mwen? Ou menm ki la, se pa ou ki te premye chwa a. Men Bondye gon bagay pou ou menm. Ah, èske w la ansanm avè mwen? Se sa k fè w wè lèzòm toujou ap gade sou sa ki atire lèzye. Men Bondye pa gade sou sa. Si Bondye te konn ap gade sou sa k atire lèzye, pa w ta la kounye a la. Èske w la ansanm avè mwen? Men Bondye gade sou kè w avan. E si w ap sèvi Bondye, fò w pwospere nan lavi w. Si w ap sèvi Bondye, fò w rive nan lavi w. Si w ap sèvi Bondye, ou pa ka rete menm jan ankò. Si w ap sèvi Bondye, fò bagay yo mache kanmenm. M pa di gen moman difisil pou gen vini, men m pa ka rete ladan li. Oh, alelouya. W pa la ansanm avè m. W pa la ansanm avè mwen. Èske w la ansanm avè mwen? E lè m ap panse ansanm avèk David, m ap panse ansanm avèk legliz mwen, Rivière de Délivrance. Ou la ansanm avè mwen? Gen moun k ap gade, k ap minimize. Oh, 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 oh. Èske w la ansanm avè mwen? Gen moun k ap gade, pa bliye m te di w sa, gen moun k ap gade sou sa ki frape zye yo. Èske w la ansanm avè mwen? Yo ta renmen pa yon kote, ou ta yon kote gen nenpòt 300, 400 moun, oubyen se yon gran bildin, se la ou panse Bondye ye. Detwonpe w. Alelouya! Èske w la ansanm avè mwen? Si w pa t konn kisa, men sa k nan rivyè a. Bondye la nan mitan nou. Bondye la nan mitan nou. Bondye vivan nan mitan nou. Bondye ap leve nou. Èske w la ansanm avè mwen? Ou ka wè nou la, don't worry. The time is coming. Wo, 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 èske w la ansanm avè mwen? Sa gen pou vini. M pa konn kisa k nan labou la, men li gen pou vini. Hey, hey, kenbe yon moun, di konsa ke sa gen pou vini. Sa gen pou vini. M pa konn kisa ke l ye, men sa gen pou vini. Èske w prè pou sa? Sa gen pou vini. The time is coming. Don't worry about it. Men yon sèl bagay sèlman, lè pou l vini, mwen prepare mwen pou m rejwi mwen. Yon sèl bagay, lè sa gen vini, anpil moun pral sezi. Oh, alelouya! E lè sa vini, gen anpil moun ki t ap pale, fò yo sòti wont kanmenm. Ey, gen anpil moun ki te gentan abandone w, men Bondye di w, sa gen pou vini. Èske w la ansanm avè mwen? Si pitit la gen pou vini, travay la gen pou vini, kay la gen pou vini, machin nan gen pou vini, bildin nan gen pou vini. Oh, alelouya! Èske w la ansanm avè mwen? Sa gen pou vini. Poze w, it's coming. Lè Bondye te retire pèp Izrayèl la, yo pa t konnen yo te gen pou te fè 40 an nan dezè a. Men Bondye te fè yon pwomès. Ou te la ansanm avè mwen? Men Bondye gen yon pwomès nan lavi w. Nou tout ki la, Bondye gen yon pwomès nan lavi w. But it's coming. Bondye pa janm bay manti. Moman difisil gen pou vini, it's okay. It's coming. Just have to wait for it. Just rete tann li, sa gen pou vini. Èske w la ansanm avè mwen? Pandan 40 an, m gen enpresyon gen anpil moun, si yo te konnen yo ta pral pase 40 an nan dezè, yo t ap rete nan Ejip. Èske w la ansanm avè mwen? Si yo te konnen yo te gen pou yo tou soufri konsa, yo t ap tou rete. E anpil nan nou tou, si nou te konnen bagay yo t ap di konsa, nou t ap di pito nou te deyò a toujou. Èske w la ansanm avè mwen? Men retire sa nan tèt ou. Chak bagay fèt lè Bondye vle. Èske w la? Dèfwa Bondye mete w nan yon sitiyasyon, se fòme l ap fòme w. Bondye mete w nan yon sitiyasyon, se grandi l ap fè w grandi. Bondye mete w nan yon sitiyasyon pou demen lè w rive, pou pa gen ògèy ki vin pran ou, pou sonje kote w sòti. Èske w la ansanm avè mwen? Legliz Bondye beni w. E an menm tan tou, gen anpil, depi se Bondye rele w, li rele w non sèlman pou sèvi li, men an menm tan tou pou soufri, pou rete tann, men pou pwospere nan lavi w tou. Pwosperite a tout ega. Èske w la ansanm avè mwen? E dezyèm pwen m vle pataje ansanm avè nou se ke tout richès nou e byen ke nou genyen, nou sipoze itilize li pou travay Bondye tou. Pa wè tèt ou sèlman. Men wè legliz ou, legliz ou se yon kominote ke li ye. Èske w la ansanm avè mwen? Si w wè w mache nan yon legliz pa gen yon vizyon, ou mèt retire tèt ou. M ap redi l ankò. Si w wè w nan yon legliz, nan yon asanble pa gen yon vizyon, retire tèt ou la. Paske Bondye rele nou pou nou avanse, pou nou ede lòt yo ki nan nesesite. Bondye rele nou lè frè a vini devan l di w bil li pa ka peye, li pa ka mande mond lan, se ou pou l vin mande, paske se nou menm ki nan, alelouya, glwa, se nou ki frè ak sè ansanm. M pa konn si w frè ak sè, men nou menm se nou menm nou dwe moun nan sa. Èske w la ansanm avè mwen? Gen anpil moun k ap rele w k ap di w pote, pote, men kou w gen pwoblèm yo di w al chache yon lòt moun. Ah, come on church, come on! Bondye rele nou, non sèlman li beni nou, men fò beni legliz ou. E dèfwa w poze tèt ou kesyon, w ape priye, w ap di konsa ke ki kote pou mwen voye sa, ki kote pou mwen voye demen. Non. Kote nanm ou ap nouri a, se lè a pou kòmanse. Èske w la ansanm avè mwen? Si pa egzanp, ou vini, ou konvèti, ou batize, ou fè tout bagay nan legliz ou, kòman pou w ap priye pou w ap chache yon lòt kote pou w al bay legliz? Èske m di yon bagay ke m pa ka konprann la? Oubyen pou moun di w konsa ke men tèl kote mirak ap fèt, men monte tèl, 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 sou tèl legliz, sou YouTube kèlkonk, pou ap zèl tèl bagay. Èske m di yon bagay ki mal la, Carlo? Hein? Ede mwen. M pa ka konprann sa. M pa ka konprann pou ap priye, pou ap di Bondye ki kote pou mwen bay. Amen, wi. Oh my God. Gen moun ki pa dakò ansanm avè mwen la. Gen moun ki pa dakò ansanm avè mwen la. Se lakay ou ye la. Rivière de délivrance, se lakay ou ke li ye la. Kou w gon tèt fè mal, se pastè pou w rele. Èske w la ansanm avè mwen? W al entène lopital la, pas priye pou mwen silvouplè, men nan kisa ke mwen ye. Epi pastè a menm menm, podyab ki nan kè sansib li, l ap mete ajenou, l ap fè entèsesyon pou devan Bondye pou ou. Epi Bondye fin delivre w, Bondye fè w la, w al temwanye, w ap di konsa, men sa Bondye te fè pou ou, men sa m voye pou nou, yon lòt kote. Oh my God, m ap pran kout wòch jodi a, wi. Èske mwen gen nou ki pa dakò ansanm avè m la? Èske nou gen moun ki pa dakò ansanm avè m la? Hein? Èske gen moun ki pa dakò avè m la? Gen moun k ap fache avè m la? I'm sorry. Kote nanm ou ye a, se la ou konnen. Èske w la ansanm avè mwen? Ou ka sipòte. Tande byen, ou ka sipòte. Ou wè sa m vle di w la? Men premye kote pou m fè aksyon de gras mwen ki te delivre mwen, se nan legliz mwen. Ah, come on, come on, come on, come on, come on. Men byeneme, lè w ap pale de ofrann, anpil moun toujou panse se ofrann yo ranmase anndan legliz ansanm avèk dim sèlman. Men gen lòt ofrann fò bay. Ayayayayayayayayay. Gen lòt ofrann pou bay pou avansman legliz la. Gen lòt ofrann pou ki bay pou lè gon sitiyasyon pou nou kapab ede. Èske w la ansanm avè mwen? Youn nan misyon Rivyè de Delivrans se pou ede. Èske w la ansanm avè mwen? Sa, tout sa fè pati de ofrann. Ou la ansanm avè mwen? Se sa k fè m toujou ankouraje w, lè w wè si w ap bay, w ap doute, ou mèt kenbe li. W ap mete malediksyon sou tèt ou. Men w ap bay avèk tout kè w, san grate tèt. M renmen nou wi. M konn nou pa fache ansanm avè mwen. Twazyèm pwen. Richès la gen de kalite ladan l. Byen ou mal. Gen de fason. Lè w ap pwospere, gen se de moun lè w ap pwospere, yo fè tout sa yo kapab pou kò yo, pou yo kapab fè kòb la. Èske w bay manti, vann kò yo? Èske w sa vle di la? Fè tout sa ke yo kapab pou yo kapab resevwa li. Sa vle di konsa yo pa satisfè. Yo vin gen yon varis, yo vin gen yon, kòman m te kapab di sa la? Yon avaris pou yo kapab fè plis toujou. Nan move kondisyon. Kretyen nou pa fè kòb nou nan move kondisyon. Èske w la ansanm avè mwen? Wi se wi, non se non. Wi se wi, non se non. W ap peye, ou te ta peye m kantite kòb ki te m ap genyen an. Men pou lafwa kretyèn mwen. Ayayayayayayayay. M pa ka fè li. Paske m konnen Bondye p ap dakò ansanm avè mwen. E Bondye ap pini w tou. Èske w la ansanm avè mwen? Se mèt se te 10 dola, 20 dola w ap ban mwen, men m ap fè li pou mwen konnen ke sa m fè a, konsyans mwen klè. M ka gade vizaj mwen byen nan glas. Èske w la ansanm avè mwen? Kèlkeswa jan sa ye a, men sa m ap ba w pou al fè tèl bagay. Eh, I'm sorry, ou mèt kenbe li. Se vre m ap fè li, men gon zye k ap gade mwen. Pastè Johnny ka pa wè mwen, frè Kano ka pa wè mwen, men gon zye l ap gade m tout kote. Èske w la ansanm avè mwen? Ebyen, nou gon legliz ki rich anpil ke nou pa konnen, n ap betize. Nou gon legliz kote le Sentespri abite ladan li, bèl pawòl ap preche ladan li, men nou pa konnen kisa k gen nan men nou. Se lè w ta ale yon lòt kote pou wè sa w gen nan men w lan. Èske w la ansanm avè mwen? Pou wè ki fanmi w gen nan men w, fanmi ki renmen w, yon fanmi k ap sipòte w, k ap priye pou w, ki vle w grandi, k ap beni w. Se pa tout kote w jwenn sa non. E gen yon seri de moun tou, m ap byen di w, avan pou nou tèmine la, m gen yon bagay espesyal pou mwen ba nou. M p ap gade sou figi, m p ap gade sou anyen, men m ap gade sou kalite Paske Bondye sèvi tout moun a fason ke yo vle a. Èske w la ansanm avè mwen? Menm jan Bondye ka fè l pou mwen, l ka fè l pou ou tou. Menm Bondye ka fè l pou ou a, l ka fè l pou yon lòt tou. Just rete nan limit la. Yon lòt pwen ankò. M renmen sa anpil, e m pi renmen. Richès nan mond lan tanporè, men richès nan syèl la, li la etènèlman. Èske w la ansanm avè mwen? Richès nan mond sa, tout est vanité. Tout ap pase. Ou gen bèl kay la pa okipe w, se li bèl se vre, men li tanporè. Ah, ou gen bèl kòb nan retirement account ou, li tanporè. W ap mouri anyen, ou pa pral a anyen. Tout ap rete pou lèzengra. Men richès nan syèl la, li la etènèlman, li p ap janm chanje. Chache fè konnen sa Bondye pran plezi, alelouya glwa. Chache konnen kisa Bondye renmen. Chache konnen kisa Bondye ap mande w. Viv yon vi de sanktifikasyon. Alelouya glwa. Viv yon vi de sanktifikasyon. E tout rès yo ap vini aprè. Bondye ap ba yo kòm degi. Èske w la? Tout rès yo se kòm degi. Li bèl se vre lè w gen yon bèl machin. Li bèl se vre lè akawont ou bèl. Li gwo. Li bèl se vre lè w gen ou abite nan yon kote ou santi w fyè. But tout est vanité. Tout ap pase. An ou pa pral a anyen. Gen anpil selebrite m pap bay, m pap di non yo la paske m konnen gen moun k ap tande mwen, yo pa la anyen. Kèlkeswa kantite kòb ou te genyen an, pa okipe w. Gade, demen si Dye ve fanmi w gentan vin goumen nan bank lan. Alelouya. Èske w la ansanm avè mwen? Ou poko menm antere menm. E, men byeneme, ou wè sa ki pi, ki pi di? Menm death certificate la poko menm jwenn menm non yo gentan ap vin goumen pou sa w genyen. Oh alelouya glwa. Èske w la ansanm avè mwen? Moun nan mouri nan lendi. Pa m konnen m ap di w la wi. Nan lendi, mardi aprè midi vè zòn 3 zè, 3 moun vin pase, men sa nou bezwen. Menm death certificate la wi menn. Kopi. Kijan w di sa an e kijan w di a wi acte de décès a poko fèt non moun nan gentan fin mande reklame sa pou li hey sa sa menm moun nan w viv la wi ou travay ou fè tout bagay guess what lè w ale ou fini ou chire ou poukont ou. Se sèl ou menm avèk Bondye sèlman ki gen. Kòman w fè m pa ta sèvi yon Bondye konsa? Kòman w fè m pa ta rete pou mwen kwè Bondye konsa? Kòman w fè pou mwen pa ta beni non Bondye konsa? Ou poukont ou, sèl Bondye w gen. E m ka, sorry si m ofanse w, ou ka gen pitit, madanm, tout bagay nan men sèl Bondye w gen wi. Se sèl Bondye w gen wi. Se sèl Bondye ki di w lè li ansanm avè w l avè w tout bon vre wi. E sèl Bondye di w lè li kenbe men w li kenbe men w tout bon vre wi. Oh papa! Se sèl Bondye ki ka fè wout la ansanm avè w wi. Lòm nan li kapab kanpe nan mitan wout li di w degaje w, ou pou kont ou. Men Bondye di w ni nan lè bon, ni nan lè movè moman, ou mèt fè m konfyans, m ap mache ansanm avè w. Ou mèt rele mwen, alelouya, glwa, m p ap lage w pou kont ou. Kèlkeswa jan sa ye, m la ansanm avè w. Ni dan lè bon, ni dan lè movè moman, m ap mache ansanm avè w. M te sou, alelouya, glwa, m te sou dife, m ap mache ansanm avè w. M p ap kite w pou kont ou. M p ap kite w pou kont ou. M p ap kite w pou kont ou. Ou pa ka soti wont. Oh, alelouya, glwa. Ay, ay. Vi a konplike, mè byeneme. Vi a konplike. Vi a konplike. Gen bagay ou wè devan zye w, w ap di èske se vre? Gen bagay ou wè kretyen ap fè pou kòb, w ap di èske se vre? Gen bagay w ap tande, w ap di èske se vre? E m sorry si m di sa, gen anpil kote ou wè legliz ou ale se biznis k ap regle. Amen wi frè m, amen frè m. Se biznis k ap regle. Wè m te fèk vin isi, lè m fèk vin isi, kèlkeswa kote revèy la ye nan. Tout kote. Se tande m pa tande mori a. Pa fòm mwen. Lè ou tande re. Dimitri la. Ki kote l ap fèt? Bon, konn pa gen revèy, m ap mande kilè revèy ap fèt. E pa manti, men byeneme. M te nan erè. Men lè m vin reyalize mouvman biznis la, m di, ey, m pa ladan l. Gen yon kote nan revèy, nan pati nan chak revèy w ale, lè pati ofrann nan, Ah, come on, Sè Taz. Come on. Ah, oh, m pa pou kont mwen. Oh, Sè Taz, m panse se mwen sèlman. M pa pou kont mwen. Come on, my sister. Ay, ay, ay. Men byeneme, men kijan biznis la ye, tande frè m. Gade, bezwen 10 moun a 100 dola. Bezwen 10 moun a, 5 moun a 500 dola. Epi wè, epi wè nou, de twa byeneme, m p ap di egare paske m pa vle ofanse pèsonn. Ou wè sa m di w la, k ap pase. Aprè sa, m bezwen 4 moun ankò. Bezwen 4 moun ankò. Rete 2. Men byeneme, se yon reyalite m ap preche, m vle pou nou di konsa ke pou nou pa twonpe nou. Èske w la ansanm avè mwen? Lè 100 dola vini, y atake 50. Lè 50 lan, y atake 20. Yo 25, wi. Epi non, pa tonbe nan 10 non, men kijan bagay la fèt, wi. Lè yo fin fè tout bagay sa yo, rès yo pote ale. Yeah. Ou mèt rès yo vini, pote vini. Quel embarrassment, man! Men byeneme, ouvri zye nou, tande. Se konsa biznis la ap mache deyò a. Ouvri zye nou, tande. Ou bay jan Bondye beni w. Èske w la ansanm avè mwen? On sèl bagay, ou pa betize a Bondye. Ou konn kijan Bondye sèvi ansanm avè w. Ou konn kijan Bondye beni w. Ou bay Bondye yon bagay, ou konnen ke Bondye satisfè a sa ke li ke w bay la. Èske w la ansanm avè mwen? Men byeneme, dèfwa m konn santi mwen wont dèske m pa gen yon 100 dola pou m pote bay. M te jèn ti gason, jèn timoun, lè sa mwen di, kèt mesye, m p ap beni non mesye. Ou konnen, lè w jèn ti gason, ou bezwen benediksyon, ou bezwen gras, ou bezwen tout bagay. Nan kè mwen di, kèt mesye, gade sa m rate non mesye o. M santi m jennen. Gade sèl mwen sa te konn rive la. Kalolo, ou mèt pale tou. Oh my God! Men byeneme, si m ap di w tout bagay sa, se paske m vle ke jan de fab sa yo pou nou pa mete yo nan tèt nou ankò. Èske w la ansanm avè mwen? Ou nan legliz ou, w ap sipòte legliz ou. Lè yo di w pou pa ofrann, se pa mande w, men se devwa w. Èske w la ansanm avè mwen? Se devwa w pou bay jan Bondye beni w. Se pa moun pou ki di w men konbyen pou mete. E wè si m ta al yon kote yon moun ta di mwen konsa ke men konbyen pou mete, m ap vire do m ale. M ap bay jan Bondye beni mwen. Èske w la ansanm avè m? M ap sipòte legliz mwen jan Bondye beni m. E m ap bay a kè kontan. Yon lòt biznis ankò ki genyen. Se sou pwojè. Gras a Dye, a Dye, Bondye, se ou k ap pale. Se ou ki te mete pawòl sa nan bouch mwen, nan kè mwen. Pwojè building construction. Gen ofrann ki konn ap fèt tout bagay, anyen pa janm regle. Manti m fè. Si m fè manti kenbe pran mikwo a nan men mwen. Pa gen okenn vizyon tout bon vre. Tout se sou biznis. Èske w la ansanm avè mwen? Tout nèt. 1 an pase. 2 zan pase. 3 zan pase. Anyen. Anyen nan anyen. Èske w la ansanm avè mwen? Ouvri zye w. Ouvri zye w. Kou w nan nesesite. Kou gon moun ki mouri, tout vire do ba ou. Ou pou kont ou. Sa k nève m nan, ki fè sa fè mal la, pou wè fi sèvitè a k ap nan tout aktivite ki la, se prete l al prete nan men etranje, nan men payen. Oh, come on, come on! Men lè tout sa yo ta fèt la, ou ta pran l nan men w. Men kounye a l nan nesesite, li nan bezwen, l ap kouri agoch adwat pou w ta yon legliz, yon fanmi, pou ki ta kanpe ansanm avè w, men kounye a se payen k ap pote ba ou menm. Kot levanjil la? Èske w la ansanm avè mwen? Kote sa pwale? Kote sa pwale? On lòt benediksyon ankò ki genyen. Enpe ladan yo. Se ke w ap pote bay, epi pastè menm ap voye pitit la al etidye lòt kote. Èske w la ansanm avè mwen? Sa vle di konsa ke tout bagay legliz la, pitit ou podyab pa ka ale nan, pa ka peye lekòl, pa ka ale nan anyen. Men pitit yo menm al etidye nan peyi etranje, nan gwo inivèsite. Epi fini, pitit sa fini pou l antre kounye a la, se li menm ki gen edikasyon, Bondye pa menm rele l menm kounye a, se li ki pral pase biznis la ansanm avèk pitit li kounye a la, pou kontinye ansanm. Pa gen okenn apèl. Èske w la ansanm avè mwen? Pa gen anyen, anyen menm. Men kounye a la vin pran larelèv pou kontinye biznis la toujou. Epi kounye a la, lè gen de twa ou revòlte kounye a la, yo mete w deyò. Oh my God, oh my God. Bondye chanje mesaj la, wi la. Bondye chanje mesaj la la. Ouvri zye nou. Rivyè de delivrans, m vle pou nou ouvri zye nou. Èske w la ansanm avè mwen? Gras a Dye m ka pale. M ka pale pou kote m ye gras a Dye mèsi. Se travay Bondye k ap fèt la. Pa gen vòlè bò isi a gras a Dye mèsi. Pa gen bagay sa. E m konn moun ki ka temwanye la pou mwen. Èske w la ansanm avè mwen? Se travay Bondye k ap fèt la. Èske w la ansanm avè mwen? Èske w la ansanm avè mwen? Nou gen vizyon. Rivyè de delivrans, m ap di l ankò, gen yon vizyon. Menm ke w pa dakò ansanm avè mwen, gen yon vizyon. Se pa la sèlman n ap rete. Non, si se la sèlman n ap rete, amwen ke Bondye m nan pa ta vivan vre. E non sèlman pou legliz nou, m ap di sa pou tèt ou tou. Si w wè se la sèlman w rete w pa fè avansman, konnen ke Bondye pa la. Konnen ke Bondye pa la tout bon vre. Bagay yo pa ka rete konsa. Oh non gran jamè bagay yo pa ka rete konsa. Kanta pou m rive fò m rive kanmenm. Se sak fè m vin avèk ti bagay sa pou ou menm, sa ap vini. Èske w la ansanm avè mwen? I don't know when, m pa konn kilè, m pa konnen kijan, sa ap vini. Lè yo poze w kesyon, sèl bagay sèlman ou gen pou di yo, sa ap vini. Kilè pitit la ap vini? Oh, ou pako gen pitit toujou? Sa ap vini. Ou poko achte kay toujou? Sa ap vini. Ou poko gen machin toujou? Sa ap vini. Rezidans lan poko fini toujou? Sa ap vini. Èske w la ansanm avè m? Sa ap vini. Oh, tann dat ou legliz toujou anyen pa mache? Sa ap vini. Sa se pa ou menm pou ki wè sa, se Bondye m nan konnen, sa ap vini. Oh, papye tps ou poko jwenn li toujou? Sa ap vini. Se pa mwen k ap fè l non, men se Bondye k ap fè l pou mwen. Èske w la ansanm avè mwen? Bagay yo anpil. M renmen pawòl sa anpil wi. Sa ap vini. It's coming. Pèp la te fè 40 an nan dezè a, men sa te vini kanmenm. Sa ap vini. Bondye te rele David, se pa kounye a konsa l te ale nan wa. Li te pran tan, li te pran fòmasyon, sa ap vini. Bondye te rele Moyiz, li te al fòme li pandan 40 an, sa ap vini. Èske w la ansanm avè mwen? Jakòb te fè yon pwomès ansanm avèk Bondye, li te di konsa ke, si w delivre mwen, si w ban m tout bagay sa, w ap Bondye mwen, li apre anpil tan, e lè sa l resi sonje sa, sa ap vini. Pwomès Bondye gen nan lavi w la, w pa bezwen enkyete w, sa ap vini. Kèlkeswa moun ou wè ki ta kite w, ki ale, sa ap vini, men se pa Bondye, Bondye la etènèlman e a jamè. Mwen pawòl sa, sa ap vini. It's coming, sa ap vini. Ou pa bezwen enkyete w. It's coming. Ke w vle l, ke w pa vle l, l ap vini kanmenm. Kèlkeswa sa w di, l ap vini kanmenm. E bouch nou pa ka anpeche sa. E sa m renmen nan Bondye a, wi. Bondye p ap pran konsèy nan men pèsòn pou delivre pitit li. Li se Bondye, lè dat la vini, lè dat la ekri, se Bondye sèl ki konnen. Men yon sèl bagay sèlman mwen kapab di w, sa ap vini. Oh my God, oh my God, oh, mwen pran sa. Sa ap vini. Rete nan liy lan. Èske w la ansanm avè mwen? Rete nan liy lan. Kèlkeswa jan sa ye, rete nan liy lan. Sa ap vini. M pa konn kisa l ye non, m pa konn pèsonn, m pa konn kisa w ap chèche, m pa konn kisa ke li ye, men yon sèl bagay m ap di w maten an, sa ap vini. Dènye pwen. Donner généreusement brise le pouvoir de l'argent sur nous. Lè w bay jenewozite, avèk tout jenewozite, kèlkeswa pouvwa kòb gen sou ou p ap ka mache. Èske w la ansanm avè mwen? M ap ba w de twa vèsè, se nan 2 Korentyen 9, vèsè 7 a 9. Ou kapab li l lakay ou. Lik 12, vèsè 34. 1 Kwonik 29, vèsè 11. Se pa fòt mwen, m te gen pou m te li l pou nou menm, men Bondye fè plan, li chanje bagay yo, men m ba nou vèsè yo. Sa yo se vèsè de referans. Ou la ansanm avè mwen? Ou bay avèk tout kè kontan. Ou pa bay pou w ap konplenn. Ou pa bay pou w ap di konsa ke m regrèt dèske mwen te bay. Se malediksyon w ap mete sou tèt ou. Lè w ap envesti lakay Bondye, ou bay ak kè kontan. Bondye, mèsi pou opòtinite ke w ban mwen. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou favè w. M konnen tout sa ki sou tè a se pou ou menm. E men kijan ke w beni m, Senyè, men sa mwen pote pou ou menm. Tanpri, resevwa l pou mwen, Senyè, pou travay ou kapab avanse pou pi devan. That's it. 3 è fè nenpòt 10 èdtan oubyen 4 èdtan, 50 minit ap priye. Ou ba yon priyè, ou fè l avèk senserite, avèk tout kè w, Bondye konnen tout bagay deja. Bondye ap fè tout bagay pou ou menm deja. Kòmanse envesti lakay Bondye, ok? Kòmanse envesti legliz ou. Wè, se ou menm k ap mache. Se yè swa, m santi yon bagay nan mwen. Wè sa, se pa anvlòp dim, se pa anvlòp ofrann. Lè w pran anvlòp sa, w ap make, sa ap vini. Se pa jwèt k ap jwe la. Ou k ap mache k ap vin konnen. Sorry. Ou wè sa? W ap make sa ap vini. W ap make it's coming. W ap envesti pou legliz ou. Amen. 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 Pran li pa lafwa. Sa ap vini. Amen, amen, amen. Mwen pa t pran ase, sa ap vini. Wè, sa ap vini. Ok, sa ap vini, sa ap vini, sa ap vini. Wè, pase, pase pou tout moun. Si pa gen, non, gen toujou, gen toujou. N ap pran lòt, n ap pran lòt. Yeah, n ap pran lòt. Sa yo, tande byen, tande byen, mes bien-aimés. Tande byen. Dad, I'm so sorry. I didn't tell you that early, but I'm so sorry. Apologize. Gade. Gade. Pa mete non w lè w retounen anvlòp sa pou mwen, silvouplè. Èske w la ansanm avè mwen? Ayayay, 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 ayayay. Nou tout, nou son sèl. Si Bondye beni w, se 1000 dola, 10 000 dola, que le nom de l'Éternel soit béni. Sa se ou menm ansanm avèk Bondye ki konnen. Èske w la ansanm avè mwen? Ou pa bezwen mete non w ladan l. Ou wè sa m vle di w la? Sa vle di konsa ke, wè nou tout, nou egal, ego. Pa gen youn ki plis pase lòt la. M ap redi l ankò. Pa gen moun ki plis pase lòt la. Èske w la ansanm avè mwen? Lè w mete li, w ap priye sou li. Sèl bagay sèlman pou w mete sou tèt anvlòp sa, sa ap vini. It's coming. Ça viendra. M pa pale espanyòl, m pa konn kijan yo di sa an espanyòl. Sa sèlman ou gen pou fè sou li. It's coming. Sa se kòmansman an la. Paske nou gen vizyon. Ou wè laba a. Ou wè legliz ou bezwen. Ou èske w la ansanm avè mwen? Legliz ou ap grandi. Legliz ou ap grandi espirityèlman palan la. Ou wè sa, ou wè nan nesesite a la. Ou la avè mwen? Sa se kòmansman an. Ou la ansanm avè mwen? Sa se premye twonpèt la. M ba w tan w. Fen mwa jen, dènye dimanch mwa jen. It's time. W ap mete It's coming. Oh, ok. Gen lòt anvlòp la toujou. Pa gen lòt moun k ap mande pou mwen la. Pa gen anvlòp la, silvouplè? Alright, tout moun la. M pa vle moun. Ok, gen 1, 2. Alèz, alèz. Yes, yes. M just ba yon tan. Yes, m just ba yon ti tan. M just ba yon ti tan. Alelouya. Alright. Alright, yes. Yes, yes. Tout glwa pou Bondye. Kèlkeswa, menm ke gwo pa bezwen enkyete w. Non moun nan pa pral ladan li. It's coming. Sa sèlman w ap, sa ap vini. Sa sèlman w ap mete sou li. Ou la ansanm avè mwen? Ebyen, yon lòt bagay ankò. Wè anvlòp sa w pran an, pa jwe avè li. Ayayayayayayay. Wè anvlòp sa w pran la, pa jwe ansanm avè li. Ou pral bay jan Bondye beni w. Èske w la ansanm avè mwen? Si w konnen ke w ap bay yon bagay pou wè w betize, w ap betize avèk legliz la non, men se avèk Bondye w ap betize. E se Bondye k ap jwenn nan pou bay repons ansanm avè li. Pran tan w. M pa di sa se kòb ofrann, sa se pa dim, men se pou avansman legliz Bondye. E m vle pou w patisipe nan gras sa. Sa se premye a, paske w wè kèlkeswa tout kote w ale, nan tout gran legliz yo, yo fè sa. E m kapab di w Rivyè de Delivrans se yon gran legliz li ye tou pami tout legliz. Depi se kote prezans Bondye la, nou gran gras a Dye mèsi. Depi se kote se levanjil k ap preche, nou gran gras a Dye mèsi. Èske w la ansanm avè mwen? Sa ap kòmanse a nou menm, se pa premye, nou gen pou nou ap kontinye toujou. Èske w la ansanm avè mwen? Se pa yon sèl fwa. Men sa, se yon kote ke li pwale, pou lè Bondye ba nou tanp nou an, pou nou prepare nou, pou nou gen yon bagay sou kote pou sa. Èske w la ansanm avè mwen? It's coming. Bay moun nan lanmen ankò, di it's coming. Sa ap vini. Mwen ba l lanmen, di sa ap vini. M pa konn kisa ke li ye, ou mèt di moun nan, di sa, di sa tout kè w, sa ap vini. Sa ap vini. Sa ap vini. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Ke Bondye beni nou. Amen. Mezanmi, sa ap vini yeswa. Let the poor man say, I am rich in him. And let the lost man say, I am found in him.